Youn nan pi gwo konsekans Ayisyen ki pral nan Biden yo, avèk tout pil Ayisyen ki te janbe Sendomeng yo, se ke li fè nou pèdi klas zuzu ke n te gen Ayiti a. M siprann mwen maten an k ap kontwole valè jou ki pase, valè ane k pase san m pa tande yon ti fransè. Oubyen san m pa tande yon fi k ap pale fransè avè m. Se vre ke Sendomeng avèk Biden, li kraze baryè, li kraze mit sosyal, ekonomik ki te gen antre jèn yo, antre nou menm Ayisyen. Men konsa tou, l kraze tout feeling ki te genyen an. Vrèman kraze feeling zuzu ki te genyen an Ayiti an. Klas ti medam épi d'or yo, sa pa egziste ankò. Krèp sale, chicken wings, ti pizza Garden, Domino's, tout bagay sa yo fini. Franchman, ti comment vas-tu yo manke m. Lè w rete dèfwa, ou rann kont kijan bagay sa yo, yo vrèman manke w. M ap imajine jan tout ti pretansyez yo manke m. Kounye la tout moun ap travay nan menm Amazon nan. N ap pran menm strès imigrasyon an e sitou n ap pran menm strès konpile kòb pou peye kay lemwa. Poutan nou tout te la, nou tout te disponib. Si just pran moto epi pase kay lòt la. Menm lè w t ap travay ou te toujou gen tan. Sa k te gen machin antann ni a sa k te gen kontak, yon ti bat je, pwogram fèt. Sòti Petyonvil, pase Dèlma, si w vle w ka pase Laplèn, desann Kafou, chak ti kwen le weekend se te yon restoran dansan. Kiyès ki pa sonje Barak? Kiyès ki pa sonje Eskina Latina? Kiyès ki pa sonje Karamèl? Kokoye, asou, fritay Kenskòf, fritay Kanapevè, 5 kwen. Anfèt, pa gen pyès gratsyèl nan lòt peyi ki ka ranplase feeling sa yo. Ay. Pran swen tèt ou tande, paske pa gen pyès lòt moun k ap fè l nan plas ou.